M ap fè l depi m kapab. Mwen m pa egoyis. M se yon bon bagay. M se yon nèg ki respekte moun, ki renmen moun, ki pran plezi a moun. Ok, mwen renmen tout moun. Tout moun se moun mwen. E mwen menm, mwen swete tou pou tout moun ta renmen m tou. Tout moun dwe apresye m tou. E mwen salye tout fanatik mwen yo, tout fanatik Yves Production yo, ki toujou ap sipòte l, ede l grandi pou l rive kote ke l ta renmen rive an. A chak fwa ou ban m yon abòne, sa fè m plezi, sa fè kè m plis kontan e sa fè chanèl la plis grandi tou. Ou ban m yon abòne, yon like, yon kòmantè e ou pataje videyo m yo, sa fè plezi e pi gwo sèvis ke w te ka rann mwen. Mwen kontan, mwen renmen sa. Paske ou vle m grandi, ou vle m avanse pi devan. Mwen renmen l, m apresye l. E lè yon moun ap travay, li travay pou l avè w wi. Ou konprann? Lè moun ap travay, li travay pou l avè w. E ou menm, lè w ka ede moun sa a, ede l ak tout kè w. Pa gen rayisab, pa gen jalouzi, pa di monchè se mwen ki te do la, sesi se sela. Non, ou sipoze fè efò pou sipòte yon moun. Pou lòt moun ka bat bravo pou ou, pou yo di wi monchè yo kontan, yo apresye fason ou bay moun nan debwa, fason ou chwazi ede yon moun. Mwen renmen sa. Mwen renmen l. M pa janm fè egoyis. M toujou renmen moun. M pa janm rayi sa moun posede. Tout moun, ou ka gen milyon, se yon plezi pou mwen. Mwen kontan, mwen renmen l, ou posede pa w. Mwen menm, m gen m posede pa m tou. Se travay pou travay pou posede. Mwen kwè ladan l. E lè m ap gade m wè kolonèl, kolonèl k ap bay lajan rantre nan foul, l ap bay kòb, l ap fè kado. Mwen renmen sa, m santi kè m kontan. E Izolan li menm, ki avèk pil diri l ap bay yo, poukisa l bay yo? Se pa paske l ta renmen nou viv byen youn avèk lòt. Li konnen moun yo nan grangou. Li sipòte w nan fason ke l ka sipòte w. Li ede w fason ke l ka ede w. Mwen, mwen kontan. Mwen renmen sa. M bat gwo bravo, gwo aplodisman pou nèg sa yo ki ap fè efò, k ap ede ti malerèz yo, moun ki pi ba yo, y ap ede yo. Mwen kontan. Sa fè plezi. Si tout moun te fè l konsa, ou t ap wè t ap gen plis amelyorasyon. Lè n mouri, n pa pral ak lajan. Yo p ap met pil lajan pou ou nan sèkèy non. Ouvri sèkèy la, pral met pil kòb. Non. De moun dèyè pral goumen pou dèyè kòb. Ou menm ki ale, w ap prale avèk de ran dan w. Avèk vye rad yo mete nan sèkèy la ba ou, konsa avè l ou prale. Enben, lè w gen mwayen nan men w, ou sipoze ede yon lòt ki pa gen mwayen, yon lòt ki nan nesesite, yon lòt ki nan grangou. Lonje men ba li. Bondye ap pran plis plezi avè w, l ap renmen w plis, l ap beni w plis tou. Se sa l ye, se ankouraje moun nan pou l ka fè efò. Chak moun wè gen yon vizyon, li vle fè yon bagay pou l grandi, pèmèt li grandi. Ankouraje l. Ba moun nan ankourajman pou l fè de bagay ki pozitif nan lavi l. Lè l genyen l, li p ap genyen l pou tèt li non, l ap genyen l pou nou. L ap lonje men ba yon lòt ki nan nesesite. Pa janm fè egoyis, pa janm fè jalouzi pou di monchè se mwen ki te do la a. O sa entèl genyen e pou mwen l dwe ye. Kòman l dwe pou ou a? Ou vle genyen, sa pa pwoblèm, w ap travay pou genyen. W ap goumen pou genyen. Se sa l ye. Tout moun se goumen yo goumen pou yo posede. Ou menm, ou ka goumen tou pou posede, pou travay. Travay la, travay se libète li ye. Pa gen rayisab. Kore nan nou menm. An nou fè efò. Mezanmi, peyi nou an, n ta renmen peyi nou an devlope, peyi nou an fonksyone nòmalman. Kot dirijan yo, pa kwaze ponyèt nou, pa chita la flannen, moute kouri moute kouri desann avèk pil bèl machin ki p ap itil nou anyen. Ok, men peyi nou fò n fonksyone, fò n pèmèt peyi a fonksyone nòmalman, jan youn avèk lòt. E menm jan avèk Sendomeng k ap fonksyone byen. Sendomeng, si w rantre Sendomeng, w ap jwenn tout sa w gen bezwen, w ap jwenn li Sendomeng. E pou sa lakay ou pa ka konsa? Poukisa lakay ou pa ka konsa? W ap jwenn li Chili, tout sa yo bezwen, w ap jwenn li Chili. W ap jwenn li Brezil. W ap jwenn li nan tout lòt peyi. E pou sa k fè lakay ou pa ka konsa? Sa w fè avèk lajan, anpil kòb yo prete nou pou devlope peyi nou, poukisa l pa ka devlope? Pou èske kòman w santi w lè tout pitit pèp la ap plede kouri moute kouri desann tankou chen fou al nan lòt peyi? E yo te ka viv lakay yo, yon bon klima, yon bon tanperati. Poukisa w pa ka met tèt ansanm pou di men kisa w dwe fè? Bay, kreye travay, kreye anplwa pou tout jèn gason, jèn fanm ka jwenn travay pou yo travay. Paske lè yo kite lakay yo, yo pral keyi tomat lòt kote. Men pou la lakay ou pa ka plante tomat tou. Lè yo ale, yo pral oblije rache kawòt lòt kote pou yo viv, pou yo peye kay, pou yo jwenn kòb pou yo fonksyone. Yo pral nan travay, nan Emplesa, nan ta de lòt bagay. Ou sa w pa kreye ou menm. Kisa ki yon bon dega? Kot sa w pa ka kreye an? Nou, n al manyen kreye, ni senatè, depite, tout moun sa yo, nou gen travay pa nou pou nou fè. Nou gen fason pou nou konstwi peyi an, pou nou rann moun yo pa nèke leve kouri pase pa la pa lòt kote. Peyi a e pou nou li ye, l ap itil nou. E pa nèke pran kòb la foure l nan pòch nou al sere l nan lòt gran peyi non. Epi nou kite peyi pa nou ap fin degringole, fin kraze. Lè nou fè l konsa, nou konnen se yon avantaj li ye. Manti, li pa avantaj. Se yon dezavantaj li ye. Blan ap griyen dan sou ou tou. L ap di w konsa, ou gade tenten w fè. Ou konprann? L ap di w gade tenten w fè. Ou pran lajan w sot lakay ou al sere. Enben, lè w mouri, yo ta dwe pran tout lajan sa yo foure nan sèkèy ou pou w al avè l. Si w konn lajan se pou w li ye. Lajan peyi a, pa gaspiye lajan peyi a, mesye. Sispann gaspiye lajan peyi a. Konnen lajan peyi a li dwe fonksyone anndan peyi a. Kreye dè zanplwa, kreye dè bon bagay ki ap itil jenès lan. Lopital ki ap bon, k ap pèmèt nou rantre lajan. L ap bon pou nou. N ap toujou fè kòb. Nou met kòb deyò, n ap fè kòb. Men fò n pèmèt lòt pitit pèp la viv antre yo, antre youn avèk lòt. Aprann konn viv, met tèt ansanm. Gade sa k ap pase Bèlè la. Sa fè mal, sa fè gwo wont. Frè ap touye frè, frè ap touye sè. Li pa fè sans mezanmi. Goumen antre kiyès y ap goumen? Antre yo menm. Pou sa n met tèt nou ansanm pou nou di non. Otorite yo di non. Mesye, nou pa dwe goumen antre nou menm. Men kisa k dwe fèt. Men kòman nou dwe antann nou. Men kisa nou dwe fè paske y ap pale nou mal lòt kote. Y ap di geriya antre yo menm. Li pa fè sans mezanmi. Nou pa ka fè gè antre nou. Mwen se ou se mwen, li se lòt la, se nou tout, se nou menm nou menm, se pitit tè a nou ye. Nou pa ka goumen pou nou mete pitit tè a deyò, pou nou touye pitit tè a. Sa l ap itil nou? Lè ou fin touye l, kisa w ap fè? Èske y ap di, èske y ap oblije grade w pou yo di w konsa ou se yon gran sesi, yon gran sela w ye? Anyen l p ap itil ou. Kot meday ou jwenn nan? Se nan yon konba w te ye. Kot meday ou jwenn lè w fin touye yon lòt frè w ak sè w la? Kot meday ou jwenn nan? Di m kot meday lan? Nou pa jwenn anyen. Se tan n ap pèdi pou granmesi. Aprann viv youn avèk lòt. Sipòte frè w la. Sipòte frè w ak sè w lan. Aprann viv mezanmi. Mwen renmen nou. Mwen renmen nou. Chak fwa nou ban m yon abòne, nou ban m yon like lè n fin gade videyo a. Li itil mwen. Depi nou gade videyo a, ban m yon like. Sa sa ap deranje nou? Li p ap fè nou anyen. Ban m yon abòne. Se konsa tou m ap grandi. M ap toujou pote bon ti konsèy pou nou k ap itil nou. Kòman pou nou viv youn avèk lòt. Aprann konnen lòt lan se frè w li ye, sa k soti nan milye mizerab lan, li se frè w, li se sè w. Viv avè l. Li p ap deranje w. Si w gen yon pen w kase l ou ba l yon bout, sa sa ap deranje w? Sa p ap deranje w. Ou aprann viv. E lè w wè w pa gen, l pral lonje ba w tou wi. Menm si se pa li menm ou jwenn, w ap jwenn yon lòt moun ki pou kase lonje men ba w. Paske w te fè byen. Aprann viv mesye, frè m ak sè m yo. Mwen renmen nou anpil. M pa pote plis non. Ti videyo sa, e m te fè l, m te pote l pou nou ti konsèy sa, nou vin an li ye. Ke m pral ale, e pa dekouraje lè n gade videyo yo, ban m yon abòne, ban m yon like, epi pataje l avèk lòt zanmi. Si sa fè nou byen tou, nou ka kòmante, sa p ap deranje m. M ap jwenn plis fòs, m konnen li e pa tout moun k ap renmen sa m di an, gen moun ki p ap renmen l, men gen moun k ap renmen l tou, paske l ap itil yo. E m byen kontan te ansanm avè nou. Si gen chans, n ap rankontre nan yon pwochèn videyo. E pa dekouraje, pa neglije abòne e kòmante, like, se sa l ye, l ap itil nou. Tchaw tchaw.